Hello guys, hello guys, hello, sa k ap fèt mes amours, sa k ap fèt mes coucous. Ankò atis Paul Maeva ki tounen bak lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi an, madanm timid ki tounen lakay nou bak. Jodi an, kisa m anvi pataje avè nou? Avan tou pa bliye, lave men nou, pwoteje tèt nou, toujou evite distans, evite lè n ap sòti toujou pwoteje tèt nou. Pa sòti san kach nen paske maladi an toujou la. Ankò yn fwa, Maeva ki tounen bak lakay ou avèk yon nouvo videyo. Si ou menm k ap gade m ou poko fè sa, m envite w fè sa kounya la pase m envite w nan fanmi sa ki se Maeva El Podeca. Ou p ap regrèt, m envite w abòne, kòmante epi like. Ebyen videyo jodi an kisa li ye? Videyo jodi an se videyo jodi an se De fi e gason. Ki jan de fi e gason? Sa vle di 3 al 4 bagay ke m renmen lè yon fi genyen lakay li avèk gason. Premye an ki se respè avan tou. Fi sa dwe gen respè avèk tèt li. Li dwe onèt. Sa vle di, ou menm, mwen menm, yon lòt, nou dwe gen respè, ou nou dwe onèt, de menm pou fi an, de menm pou gason an. Se sa mwen renmen lakay yon fi. Respè, onètete, Epi ki lòt bagay ankò mwen renmen lakay yon fi avèk gason? De menm pou gason an, respè avan tou. Sa vle di mwen renmen sa anpil. Lè yon moun ba w respè, li dwe w respè. Gen moun se si w merite respè a, li ba w respè, men li dwe w respè. Sa vle di respè avan tou. E ankò, mwen renmen lè yon moun sansib. M vrèman renmen sa, lè yon moun sansib. E padon, m renmen lè yon moun gen padon lakay li. Paske se menm jan lè w padone, ou menm tou w ap jwenn padon nan men yon moun. Sa vle di se tout sa yo. Men pou gason, pou fi an, li dwe gen fidelite lakay li. Fi an, li dwe fidèl. Gason an, li pa yon obligasyon, ok? De kote gason an, li pa yon obligasyon pou gason an fidèl. Se yon chwa li ye. Sa pral depan de ki gason. Se yon chwa li ye. De bò kote gason yo, se yon chwa li ye de fidelite a. Men fi a, ou dwe fidèl. Paske toutotan ou, pa gen moun ki pafè. Jan yo toujou di l lan, pa gen moun ki pafè. Jan mwen ou konnen l, yon lòt konnen l tou a. Pa gen moun ki pafè. Nou tout nou enpafè paske nou tout ka fè erè. Men si ou gen tèt ou, si ou bay tèt ou respè, ou dwe tèt ou respè. Ou dwe tèt ou onètete, sa vle di gon seri de bagay ki ka difisil pou l repete lakay ou. Sa vle di, fidelite a ou menm ki fi a ou dwe gen fidelite. Paske ou menm ki fi a, si w enfidèl li p ap bon. L ap fè lèd anpil. E ou menm tou ou gen yon bagay k ap sòti sou ou si w enfidèl. Ou gen anpil bagay k ap sòti sou ou. Premye gwo bagay k ap sòti sou ou lè w enfidèl, w ap degrade. Sa vle di ou p ap gen grad. Men gason an, de kote gason an, li vrèman ra. M pa di mesye yo, men pa sa m di non, li vrèman ra. Fidelite a de kote gason an, li se yon chwa, li se yon chwa, li pa yon obligasyon. Paske gen gason ki fè l, gen gason ki vrèman anvi fidèl oubyen ki fidèl avèk madanm yo. Men genyen non. Se sa k fè m di li o chwa, se si moun nan vle. Ou pa ka fòse l, men si l pa vle, si l pa nan moun nan, ou pa ka fòse l. Depi w renmen moun, moun nan se mari w, dabò ou ka ede l pou l chanje, ou ka ede l pou l chanje. Men fidelite a de bò kote gason yo, li se yon chwa. Men medam mwen yo, ti konsèy mwen pou nou, se sa mwen renmen lakay nou, medam mwen yo. Nou menm ki pa konsa, m pa di a 100%, nou menm ki pa konsa, ki pa t genyen l vrèman lakay nou, nou ka chèche l lakay nou. Sa vle di ou dwe tèt ou respè, ou dwe tèt ou respè, ou dwe onèt, ou dwe onèt. Onèt la nan ki sans? Sa ka rive ou, yon moun gen dwa di w yon bagay, ou t anvi di l yon bagay ki pa verite. Sa pa vle di si w bay yon manti oubyen si w di yon moun yon bagay ki pa verite, ou pa onèt pou sa. Ou konprann? Men, medam mwen yo, m ta renmen nou fè efò pou nou gen ti bagay sa yo lakay nou. Paske sa vrèman bon, l ap vrèman itil nou. E pi gwo bouton bagay mwen renmen lakay fi e gason, fòk nou gen pasyans. Se pa sèl fi ki gen pou gen pasyans. Gason an li dwe gen pasyans. Wi, gason an dwe gen pasyans. Paske avèk pasyans, w ap reyisi anpil bagay nan vi w. Si w pa gen pasyans, ou p ap anyen. Sa vle di tout bagay sa yo, de fi, de kote fi, de kote gason, mwen vrèman renmen lè yon fi gen bagay sa yo lakay li. Paske se menm jan, pou mwen menm, mwen pran egzanp lan sou tèt mwen, lè w gen bagay sa yo lakay ou, li ede w avanse. Li pa kite w pou soufri nan yon seri de kondisyon. Sa vle di, si ou pa gen yo, w ap soufri anpil. Ou gen dwa di ou pa gen chans, ou gen dwa di ou malchanse, chanseuse si ou se fi. Se pa vre ditou. Sa vle di se bagay sa yo ou pa aplike lakay ou. Ebyen ankò yn fwa, ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, ou menm ki poko fè sa, ou menm ki gentan fè sa, anpil love pou ou menm ki poko fè sa, pase kounya fè sa. M envite w avèk de bra m ouvri, m envite w nan fanmi sa ki se Maeva and Polycarpe. Nou wè nou pa wè ti tonton timid lan la jodi an, li pa la. Sa vle di jis mwen te vle pataje ti ide sa ansanm avèk nou. Se sa k fè mwen parèt. Se sa k fè mwen parèt. Nou wè nou pa wè m, jis nou konnen aktivite yo, se tout sa yo. Ebyen m renmen nou anpil, pa bliye lave men nou, toujou pwoteje tèt nou 4 fwa plis ke nou te kapab paske maladi an toujou la, byen ke nou wè nou pa, yo pa vrèman pale de li men li toujou la. Anpil love pou nou, m renmen nou anpil. Mwa, n a wè nan lòt videyo. Baww.